dwa vin sou plas sa la menm. Ou konnen m te antrene w deja. Èske w anfòm? Ou gentan anfòm nan bagay yo? M anfòm kounye a, papa. Ou anfòm kounye a? M anfòm. Enben, ou konn sa w pral fè la? Wi. Ou pral gade la, ou pral sou plas sa la, ou pral gade sa k gen sou plas sa. Epi, paske nou pa bon, bagay yo pa bon pou nou, ou konprann sa m di w lan? Wi. Paske ou konnen, a bagay kowona sa menm, anpil bagay, anpil empreza voye moun ale, pa gen kòb. Ou pral pase devan, ou pral pase devan la pou wè si gen moun epi pou nou wè sa nou ka fè. Ou konprann sa m di w lan? Paske vant mwen pa bon, ou konprann sa m di w lan? Kèlkeswa sa toujou n t ap pran. Wi, sa vann 100 dola ameriken, kouzen. Mezanmi! Men l orijinal, orijinal, jan m ap gade la. Kepi sa, 50 dola ameriken. Mezanmi, bagay lè nèg atis mesye, tout bagay nèg yo vann chè nèt wi. Men, kouzen, ou konnen nou pa gen chans a plas sa. Monchè, plas sa danje. Mwen te ou menm m pa t ap vin la avè w non. Ou konnen nou pa gen chans. Danje vre wi frè m. Pandan plizyè fwa nou vin pase ti tan nou la, nèg pase sou nou. Frè, aprè sa kòman bagay yo, ou konnen, aprè sa kòman bagay yo, m konnen kouzen ou pa gen mwayen, ou konprann sa m di w lan. Sa vle di m gen plis mwayen pase w. Ou konprann gen kèk fasil. Sa nou ak la, nou la, nou poze, trankil, konnen. N ap viv pa lafwa. Konsa bagay yo ye. Yon bèl grenn mayo. Men se yon bèl grenn kepi mwen nèg yo achte. Ou konnen, pa gen bous non, pa gen telefòn. Kisa? Ou pa wè byen monchè, pa gen bous. Se vre yo pa pran. Bagay yo se nan bous yo ye nèg. Enben, si w di gen mayo, gen. Yon bèl grenn mayo, yon bèl grenn kepi. Ouch! Ben, nou pase wi nèg. Wi, nou pase. Nou pase frè m. Men ou konnen bagay yo. Bagay yo se met may, se met may. Ou konnen m te moutre w. Wi. M te di w se 25 an depi m ap fè bagay yo, depi m ap vòlè. Enben, kounye a la, nou pral wè sa k gen nan lòj. Enben, pa gen pwoblèm, nou prale wi la. M al wè bagay la. Se sèl sa m te gen, m ba w l, ou konn sa m di w la. Monchè, ou pa konn sa w fè mwen la. M pral nèke pase nan makèt la la. Ou mèt kanpe la, kanpe la dèyè, kanpe la. Pou m mete nan kay la. Kay la pa t gen pwovizyon, bagay sa yo, ou konprann. Mete men w nan pòch. Kanpe. Poze. Se konsa bagay yo ye menn. Monchè, plas la, gade vòlè menn bagay yo, se konsa menn. Nou pa sipoze chita la toujou. Ou sonje nou te pèdi telefòn nou la deja. Bon lè ankò nou te pèdi bous nou. E se achte m achte ankò la pa. Non men se sa m ap di w, bagay sa yo twò chè pou vin pase sou plas la fè. Bon, kòm se la nou pase ti wikenn nou, lè jou yo poko rive bagay sa yo, nou oblije poze. Se konsa, wi. Oblije poze. Paske dèfwa m ap remake, genlè menm senp nèg yo konn itilize pou yo vòlè wi. Monchè, tèt chaje. Menm senp yo konn itilize menm. Paske ou pa ka konprann pou yon bagay sou men w, pou bous sou nou. Pa dòmi bon kouzen. Ou genlè fatige. Ou wè ou te depi maten m deyò menm bagay pran nou pran. Woy! Kot bagay yo kouzen? Kologit! Yo bouche, yo bouche, yo bouche nou. Men sa m ap di la. Men sa, men bagay. E Bondye fè yo pa vin nan pòch mwen mesye. Bon, yo pa pran kòb nan pòch mwen Bondye. Ban mwen si ti kòb ou ban m nan la. Tout afè m la Bondye. Ok, tout afè m la. Kouzen kote mayo a, kote mayo m sot achte kounye a e kepi a. Gad yon salopri mesye, nou pa gen chans avèk pak sa non. Pak sa gate nèt mesye. Oh manman kolangit. Sa nou pa menm wè moun yo menm non. Nou pa. Kouzen. E pa menm nèg nou yo? E pa menm nèg nou yo sa? Apa la prale? Mwen kouzen m deplase papa, m pa la ankò papa, m pa konnen.